menm, men. Pa konn si se nan zòn nan l al rete la non, men. Kwaze ti fanm, ki bò sa? Nan kafou a la m kwaze la talè a la. Konsa mwen vin la m kwaze ti patnè. Se waw. Mwen misye gade m gentan pa ka, m pa ka gade. Jis rete sou li la. Men ou te pran enfòmasyon ki bò l rete, ki bò ou ka rankontre l? Non, ou konnen lè w fè pou moun santi w plake sou li. Tèt chaje. Konnya se pwoblèm k ap kreye. Sa poko rive nou menm? Non, mwen sa pa. Non, men nòmalman chèche wè l, pa egzanp, ou pran dèyè nimewo telefòn li annik pou pale ansanm avè l. Nou poko janm enfliyanse. Bon, kòman m fè konnen? M wè moun nan non wout, tou senpleman, santiman m gentan bay pou li men m pa konnen. Mwen menm depi m fè sa m sòti yo toujou ap rele m pa kyè, sa m ba yo fè pou mwen, m gen nèf. Men pou santiman w plake pou li, ou poko menm abitye a moun nan menm. Non, jis m wè moun nan li atire m, ou ka konprann sa. Men ou te kanpe l, kanpe l nan lari pou di sa w di la. Ou konnen sa fasil pou yon gason ki kanpe? Li posib, ou ka di l. Ou pa t menm bezwen te di sa. Depi w wè moun nan ou renmen l, ou pa ka kanpe di sa, ou pa sipoze di sa. Mwen wa depi vil te kay a, depi m renmen l m ap di m renmen l. Ou oblije, ou sipoze di sa. M pa bay pran soufrans pou moun. Ou konnen lè. Ou pa ka soufri non. Pa egzanp depi w renmen yon moun ou dwa di w renmen moun nan. Mwen sitou pou mwen pa soufri pa fè kè. Li pa fin bèl tou non. Fè siy m fè atansyon depi m wè moun nan m ap tou di l sa. Li pa fin bèl tou. Ou menm fanm pou ap mache konsa gason. Men se sa m ap di w la. Mwen pa renmen moun nan vre. Ou pa gen santiman pou moun nan. Ban m di nou mesye dam. Ou pa konn lanmou swa anestezi li ye. Depi w renmen yon moun, depi w jwenn li jodi an la, se tou mete kanpe sa w ap di a pou w di li. Sa se travay yon gason. E si w pa ka rankontre l ankò? E pandan fi a renmen l, li pa ka rankontre l ankò. Li te wè la, li te ka pwofite. Bon, sa fè m wè li la. M rankontre moun nan nan wout, m pa konnen kote l soti ak kote l pa soti, kote l prale, m pa konnen, tou senpleman, li atire m. Enben se paske ou pa konn kote l prale menm ki fè depi w wè l ou renmen sipoze kanpe l. Men konn sa pa fasil pou yon fi fè. Men li pa gen dwa pa egzanp. Antouka, sa m ap di nou tout la, moun pa gen chans de fwa. Ou wè lè w kote moun pa w la, ou konn lanmou swa anestezi li ye, se bak li atire avè moun nan. Ou wè jou an kote moun pa w la, jou an kote moun pa w la, ou pwofite. Ou tande? Bagay sou bèl sezi. E pou fi an kote moun nan sipoze di w sa la. Jessica. Ebyen kounya la kisa w ap fè? Ou konnen m pa konn kot m ap pran ankò. Pwoblèm nan. Si w te gen fè sa ou te gen pou te fè a, ou pa t ap viv nan soufrans jodi a. Ebyen si se pou mwen l ap pote pou mwen. Wi, paske si se pou ou, pa egzanp, w ap toujou ka jwenn li. Ou kwè m rankontre moun sa yon lòt fwa? Wi, y ap jwenn li. Si pou mwen m ka rankontre l wi. Paske menm jan li annik li rankontre. Bwè dlo, men dlo glase, dlo glase. Jele kè nou. Dlo glase, dlo glase. Bwè dlo, bwè dlo. Jele. Sa w deside fè nan ka sa a? Bon, m pa konn sa fè paske m pa rankontre ankò. Men se sa m di w la menm, lè w jwenn moun pa w la w renmen an tou pwofite. M pa kapab. Epi sa rive m plizyè fwa. Bwè dlo, bwè dlo, dlo glase. Ebyen ou nan pwoblèm, ou nan cho. Gad kijan fè ti espwa. Dlo glase, dlo glase. Sa t ap di l la, sa pa t ap di l. Mesye dam nou pa bwè dlo? Si se pou ou, pa egzanp, w ap toujou rankontre. Bonswa. M te byen swaf la. Swaf t ap pete fyèl mwen. W ap annik pran dlo konsa, ou pa menm mande konbyen. Konbyen yo vann menm. Di goud, yo pa chè, yo pa chè. Depi wè nou se moun ki gen. Zanmi, gade yon machann. Negosye dade. Mezanmi, lavi m ap chache. Mezanmi mesye, e pa sou lajan ameriken w ban m. Mezanmi gade yon gwo dam ki egare, lajan ameriken sa ye. Egare sa rele? Mezanmi yon kòb vèt wi. Sa e 500 goud li ye, madanm. 500 goud, sa k 500 goud la? Ou ka pa konn goud Ayiti se dola nou konnen. Bon bon fò, bon bon fò, ti medam banm di nou. Pou di gwo moun tankou w ap vann dlo, w ap vann dlo egare. M pa egare non mesye, si m pa konn kòb la mezanmi. Non, depi w ap vann, depi w ap vann. Menm dlo w ap vann fò makiye. M pa malerèz. M ta mete doze. Gad gwosè dèyè fi a k ap vann dlo. Ebyen, lè w pa jwenn lòt travay pou fè, m vann dlo a, si m te fè lòt bagay, yo ta bay ban m kritik. M vann dlo a, m yo ban m kritik. Kiyès ki t ap ba w li? Mari w k t ap ba w li? Kiyès ki te ba w kritik sa a? Pa egzanp, lè w fin vann dlo a, pa egzanp, kòm ou pa gen mari, m fò w ka gen 500 goud la. Ranmase kòb ou epi fè yon, chwazi fè yon lòt komès. Mwen panse fè sa, mwen konnen se piti piti moun rive pa rive yon sèl kou. Men w ap vann lwa lontan. Kounye a, nan sa w ap vann nan la ou gen espwa w ap rive piti piti. M toujou wè w souvan w ap vann dlo. Eben. Yo panse la ki sa ye? Se ti piti fè nich. Wi, bon sa nou ta fè nich. Eben se bat, eben se dlo m ap bat menm pou fè. Antouka, bon mwen vann m ba w 500 goud, gon lòt ki ka ba w plis. Mwen se dlo mwen m pa wè bè la non, m pa wè. On lè n ap wè bè. Machann vann mwen dlo silvouplè. Gade l, gade l, gade byen. Tan gen bon lavant. Tan gen bon lavant. E gwosè Dade. Men gwosè dèyè pa menm tou. Jarèt manzè panse jarèt Messi. M pa renmen komès sa. Men sa bò di manman nou pa gen, sa vle di yo ba w tout kòb yo nèt. Se sa ameriken ye. Son piyay. Si w ap vann, pa egzanp, ou dwa gen monnen, paske si yon moun vin achte yon nik ou konnen li dwa ba w. Epi poutan e pa konsa pou gen monnen, fò gen kòb kolè a pou chanje pou gen monnen. Men ou ka chèche yon boutik. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Tande. Chanje. N ap tande, n ap tande, n ap tande. Sa l ap fè a, se yon bagay legal. Dayè li pa chwazi fè sa ki mal nan lari a. Se pa vre? Li menm mwen, premye fwa m pase la, mwen se dan n ap griyen. Se pa vre? Dan? Ya. Nou pa gen pwoblèm. Tande, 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 tande. Pa di mwen ke n ap griyen, non. Tande. Tande, tande, tande. Li chwazi vann dlo. Ok. Si l vann sa yo 10 goud pa jou, si l vann 100 nan yo, konbyen kòb l ap fè? Kote ap pote 100 la? Kote ap pote 100 la? Ban m di nou bagay, ban m di nou bagay, mesye dam. Tande, tande, mesye tande, e konprann mwen. Lè nou wè moun nan lari, pa minimize. Lè sa fè a, sa avè l lekòl pitit li ap peye. Sa avè l ap e ka peye kay avè l. Nou konprann sa m di nou? Èske nou konprann sa m di nou? Bon di pa gen pitit non. Vrèman, nou kite sa, nou kite sa. Nou kite. Nou pap kite. Sa se yon pwoblèm li ye pou mwen, mwen pa ka kite l non. Mezanmi. Kay de moun konsa k ap vann ti dlo nan ti kwen konsa. Chans an fini. Sa pou ki dlo l ka vann? Tande, tande, m konprann. Men lè nou wè moun nan, nou pa sipoze minimize moun nan konsa. Se pa fòt nou, se tanperaman nou genyen an, ou pa wè sa. Tande, dayè se pa mande mande nou. Vrèman, men tankou se yon moun tankou ki te gen bon fòm pwofesyon te ba la, nou t ap kanpe pou nou ba yo. Sa vle di ou konsidere w youn nan moun sa yo? Non, fò m te pami yo, m pa ka di. Ou konnen m kondane nou. Poukisa m kondane nou? Moun nan pa k ap chache lavi. Se konsa nou chwazi asepte l. Wi, toujou gen sa. Toujou gen sa, toujou gen minimize moun. Toujou gen sa. Men se pa fòt nou, se pozisyon nou ye a, tanperaman nou ki konsa. Ebyen, dakò. M kontan wè nou. Men, Sa mesye a di a, se pa manti. Ou konnen son, ou rete avè nou. Wi. Bon leson pa oubyen ban nou bon leson? Bon leson ban nou, paske. Bon sa vwala e pale a de epi. Non, jis m ta pale avèk zòt tankou bay nou, paske mwen nou pa vle pran koulè. M ka ale kounye a mezanmi. Avantaj ki gen men prizon bon kòb. Bondye beni nou. Ale. Bondye beni nou deja. Mesye a rele m li ban m yon leson moral ke li di ke piga nou minimize moun. Pa konprann, lè m ap imajine jan m wè nou la vre nou pa tankou plase pou m fè sa ap fè a, ou konprann? Ah, se pa sa ki gentan fèt. Men, sa se nou pa fè yon lòt fwa ankò. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm li fè l, kòm li fè l, li sove lavi nou tou. Li menm di nou kisa l di a. Lè w byen gade koze, koze avè l. E sa menm sispèk. Nèg yo ye konsa, yo ye konsa yo pou yo file moun. Se pa nèg sa l t ap di nou te gen pwoblèm. Ah, sa w di a e sa, e pa pa vre. Se pa li, se pa li. Ouh sè Loud, jodi a m santi m beni anpil wi paske legliz la te vrèman gou jodi a. E lè l te pi gou pase tout jou. Sa m pa kache di w se pa pase m. Oh mezanmi e sitou pastè a vin pot yon mesaj m santi m beni anpil sa banm plis fòs tou pou m toujou pote bòn nouvèl la pou m toujou fè lòt yo ki poko konn Jezi a pou yo ka asepte ke se yon moun ki rete deyò a paske nan dènye tan nou ye nan dènye tan bagay la pap yo pap konn ni manman ni papa depi w pa gen Jezi Kris nan lavi w. Pa manti non. Jodi a vre prèch la te vrèman bon. Ah wi, anpil, anpil, anpil. Dye mesye, gade jan yon pati mesye dam ap meprizem wi Bondye konnen w konn tout bagay li gon jou fòm soti nan mizè sa m ye la. Bon, se pa vle se yon konsèy te pote pou nou, se yon leson moral. Li di ke nou pa sipoze ap minimize moun lè nou wè moun ap fè yon bagay paske sa l ap fè a se li menm ki fè pi viv. Pito li fè, li trankil osinon l al fè yon lòt bagay pou Bon, m ta sipoze nou pran konsyans nou pa fè ankò. Li te pot konsèy pou ou oubyen pou nou? Bon, e ou ye la de. E mwen tout m di nou sa. Isi la, bonswa, Bondye beni nou. Kòman nou ye? Nou byen, gras Bondye. Kontan wè nou. Lavi jiska mentnan. Nou konnen nou gen yon bon sèvitè ki renmen nou anpil, ki se Jezi Kris. M pa konn si nou asepte Jezi nan lavi nou deja. M asepte l, m ap viv. Wi. Bon, mwen konnen Bondye renmen tout moun. Ou ka wè w ap viv deyò sou po kò w, men anndan kè w fò w genyen l anndan kè w. Andedan kè m? Wi. Kòman l ap fè anndan kè l si. Non, ou pa fè mwen. Bon, ti bagay. Jezi, se yon bagay w ap wè l, se menm jan ak yon van. L ap toujou la avè w, men w p ap janm wè l. Èske w wè van k ap vante a? Ti van k ap vante a? Ban m di w sèl bagay. Kounye a lè levanjil la vin bay la. Wi, se travay nou, se travay nou, Bondye voye nou pou n bay bòn nouvèl la pou nanm ki pèdi yo, pou n rechèche yo, pou n vini avè yo. Mesye, moun k ap viv nan peyi sa gen bagay pou wè. Ok, ok, kilè l ap vini la? Li pa gen dat, li pa gen jou, li pa gen lè. Epi l ap vini. Kounye a la menm li ka vini. Si w pa asepte l, si w pa asepte l nan lavi w, ou ka menm pèdi. Bon mezanmi, depi m fèt nan de Jezi ap vini, Jezi ap vini pa vini. Kilè l ap vini? Mwen m ta renmen konnen kòman w fè konnen Jezi ap vini. Menm mwen menm m pa konn kilè l ap vini. Men pandan moman n ap pale la menm, ou ka wè kounye a la l vini. Mwen menm m ap sove paske m genyen l nan lavi m. Ebyen, li konnen de kwa li pale. Ebyen, antouka, nou ret ak Bondye, m kontan wè nou, mèdam. M ta swete yon lòt fwa pou n asepte l. Bon, e dam sa k pa pale menm. Pa gen pwoblèm. Bay levanjil la pi devan, nou pa gen pwoblèm. W ap jwenn de twa moun dèyè mwen, mèt bay levanjil. Jezi nan ou. Bay li pou mwen. Bay levanjil la pi devan, nou pa bezwen sa. Mèt ay fimen pi devan. Pa bon pou nou. Ki konpòtman ye la cheri? Paske e pa chak moun ki pase pou n ap fawouche yo, pou n ap fawouche yo. Fò nou chanje konpòtman nou. Ban m di w bagay, ban m di w sèl ti bagay. Chak moun ki vini la yo tout gen yon defo wi. Wi men sa, se sa l di a, se nòmal. Men lè la ki vin ban nou levanjil la, bèk soulye fòk se bèk avyon. Se pa sou sa mwen wè. Ou te wè tou. Se pa sou sa. Ki koud li. Lè vini yon dam ki met yon rad paske son kolobri. On moun w ap preche levanjil. Pou sa n ap rete menm nou pa pran konsyans menm. Tout sa w ap di fè nou tapaj. W ap preche levanjil. Nou pa di yon moun nan vini la vin bay levanjil ti bib anba men konn sa fè la. Ebyen antoulèka mwen menm m ap chanje, m ap kite nou konsa mwen menm. Mwen li poko ap chanje, tout tan m poko choke m pap chanje. Mwen m ap chanje mwen menm, m ap kite nou konsa. Pap gen chanjman. Sa l di a se pa manti non. Paske nou dwa reflechi, nou dwa panse lè moun nan ap ban nou levanjil nou dwa tande. E nou pap tande. Nou tande wi. Lè w santi w al preche levanjil la tou, ou sipoze konpòte w yon fason. Se pa sa m vle fè nou konprann, se pa pou tande, se chak moun ki pase nou bat tapaj. Depi w wè yo, ou gentan wè moun sa yo pa gen levanjil nan yo menm menm. Bon si w ale pa vle di wi. Waw Se mwen k ka di w kijan lè w bò kote m, kijan m santi m cheri. Ou konnen depi m fon segonn m pa wè w, ou santi ou konnen m pa anfòm. Mwen menm tou wi, depi m fon segonn m pa wè w, bon, ou konnen. W ap di w fou, e mwen menm ki fou pou ou cheri. Mwen menm anpil wi. Ti vire pou m gade w mwen menm. Poukisa? Pandan chak jou ou wè m. W anfòm wi cheri. Ok, dakò, mèsi. Kisa n ap fè jodi a la? Oh, m pa konnen. N ap fè yon ti sòti? Wi, m anvi al yon ti chanpay, tou sa. Ebyen nou pa gen pwoblèm, n ap al benyen talè la, epi n ap fè yon ti sòti. Dakò bebe. Ok. Yeah. Waw, m toujou pran san m pou m gade w. Ay, w ap fè m ri. Bèl timoun. Ay, toujou. Mwen ti Bondye mèsi anpil wi. Se vre? Li fè m posede yon moun tankou ou menm. Ah, m konnen. Ou wè m toujou pran san m gade w menm. Mwen sa wi. Anndan kay la ou konn lè w mwen. Ah, m konn ti masaj tou. Mwen sa w ap pran kou chè. Ou konnen m toujou la pou ou nan jan de aksyon sa yo. Ok. Mwen pa janm wè M santi m konfòtab. Chaje. Anfòm, anfòm. Kilè n ap sòti? anfòm nou menm? Ou bèl. Ay. Wi, apre sa, sa w regle? An m la m pa jwenn mizik nan kòman mwen. Pa wè la chè. Ah. M pral prezante w. Wi, chè. Salut. Salut. Se Evens. Zanmi madanm ou? Ah, bon cheri, sa se ansyen zanmi m byen lontan. Sa fè kèk tan nou pa wè. Ay. Nou sanble, wi. M kwè se fanmi w, wi. Non, zanmi m, wi. Ou gen bèl zanmi, cheri. Felisite w. Genlè se tout zanmi w. Kòm ou bèl, ou chwazi bèl moun pou fè zanmi. Ah, ou konnen, mwen m son moun m pa renmen kanpe bò kote moun lèd menm. Se sa fè. Se sa fè e li menm m chwazi. Ebyen, n ap tou envite l, paske ou konnen n ap vin soti pita. N ap tou envite zanmi w la. W ap akonpanye nou. N al lakay la.